Hello guys, kòman nou ye? La mwen fèk leve nan dòmi. M ap fè yon ti vide pou m detire kò m. Ou konprann? Li yon ti jan pe cho. La m leve. M gentan nan douch m al pran pat pou m bwose dan m. Ok, m pa montre nou tout bagay paske l pa lojik m ap pale bouch mwen nan. Ok, la m fin bwose m ap pase ti mòd vazlin nan figi m pou ede m netwaye l. La m ap mete pomad la nan vizaj mwen. Ok. La m fin pase l. M ap pase l, m ap pase l. Ok guys, lè m fin pase l. Ok.